Bonjou, bonswa tout moun. Mwen espere ke nou anfòm. Bon, videyo sa jodi an, mwen fè l espesyalman pou Cinewood Production e feyton sa ki rele Atansyon ki an kou lan. Donk, premyèman mwen vle ekskize nou pou kòmsi iregilarite ki genyen nan jan ke m ap poste videyo yo, paske li pa konn gen ti dekalaj. E nan moman sa ankò, le pire, se ke m vle vin prezante ankò yon lòt ekskiz, ki sa l ye, se ke gen youn nan manm nan staff yo, nan staff lan ki malad, anfèt, se youn nan aktris prensipal yo. Donk, se atis Dayane, li malad. Donk, sa vin fè ke nou gen difikilte pou nou choute. Konsa tou, nou pral gen difikilte pou nou poste videyo. Answit, kite m remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl lan, ki ban nou sipò yo nan sans sa, ki pataje yon videyo ke nou fè. E sa fè nou anpil, anpil, anpil plezi, mezanmi. Pa neglije kontinye sipòte nou e ke staff la li menm li pap sispann panse pou nou, pou l pote nouvote, pou l pote pi bon travay, pi bèl travay, e n ap wè de jou an jou travay yo ap amelyore. Donk se jisteman pou fè nou kontan. Jan ke nou ka remake, nou ka wè kè m manke kontan, alò kè m pa kontan anfèt. E men pandan moman poz sa ke nou pap poste feyton Atansyon an ki an kou la. Donk e n ap fè konnen tou lè nou ap lè nou prè, lè nou pral poste n ap fè konn sa. E men n ap poste tou, nou pap kite chanèl la vid. N ap poste lòt ti videyo blag jisteman pou akonpanye nou, pou pa lage nou nèt. E sof ke feyton an li pran yon ti poz nan moman pou rezon e malèz Dayane nan. Donk mwen espere ke nou ap konprann. Donk e deja mwen remèsye nou dèske nou ap rete fidèl avèk chanèl la. E m espere ke nou ap kwaze nan yon lòt videyo. Mèsi anpil dèske nou gade m jiska lafen.